premye pilye pou nou rekanpe moun nou. Ayiti pa ka fè yon pa kita, yon pa nago, si nou pa pase nan yon lòt nivo konsyans. Si nou tout aksepte ke nou kondane, nou deja echwe. Rekanpe tèt ou nan mitan kriz la, se pa yon fason pou sove kite reyalite a. Se yon fason pou fè fas ak reyalite a san nou pa kraze. Lè deyò a tounen yon lanfè, andedan dwe tounen sèl kote ou ka jwenn repo. Rekanpe tèt ou pa vle di ou inyore sa k ap pase deyò a. Sa vle di ou refize kite dezòd deyò a detwi sèl moso tè ou posede tout bon vre a: tèt ou. Men kèk eleman n ap pwopoze ou pou ou kòmanse fè, pou ou ka rebat kat lavi ou. N ap gen pou nou wè senk pilye fondamantal ki pral pèmèt nou rekanpe moun nou nèt ale. Jodi a, n ap kòmanse ak premye a. Gade. Gade tèt ou se premye limyè a, w ap bezwen anpil kouraj. Gade tèt ou se bagay ki pi difisil ki egziste. Sa k fè sa? Paske moun k ap atake a ak moun k ap defann nan, se menm moun nan, ou menm. Moun k ap manyen soufrans yo, tribilasyon yo ak fristrasyon yo, se ou, e sa fè sipè mal. Ki avantaj ki genyen nan gade tèt ou san jijman? Li kraze manti nou yo. Ou gade sitiyasyon yo jan yo ye a, ak jan nou santi y ap pase nan nou tout bon vre. Lè ou rete nan obsèvasyon sèlman, ou pa gaspiye enèji w nan batay, nan blame, oswa nan regrè. Ou afwonte, ou asepte, epi ou asime. Gade nan fanmi ou, kisa ou santi nan fon enteryè w ki pa pèmèt ou monte vibrasyon. Gade si gen yon bagay ou santi k ap fè ou vire an won, kèlkeswa sa ou fè. Gade kisa ki fè ou santi ou lou, mare, oswa revòlte. Gade kisa tou ki fè ou santi ou lejè. Gade panse k ap defile nan tèt ou, gade pawòl w ap pale, gade fason w ap aji nan diferan sitiyasyon lavi ou chak jou. Jis kòmanse gade tèt ou regilyèman nan glas la, epi pa fè koken ak tèt ou. Lè w obsève san jijman, tout rido yo ap tonbe pou ou gade tout vye enèji ak tout vye emosyon ki te domine w yo nan je. Se yon lòt nivo konsyans w ap louvri konsa. W ap kòmanse pi prezan nan sa w ap fè paske w ap veye sou tèt ou. Pa bliye, gade tèt ou se pa yon pinisyon, se yon rekoneksyon. Lè ou sispann fè koken ak tèt ou, ou sispann koupe souf zansèt byenveyan k ap chèche respire nan nou yo. Chak fwa ou chwazi verite olye de manti, ou limen yon balèn nan fènwa ki kouvri peyi a. Silans se premye lang verite a. Apre ou fin gade tèt ou nan glas la, rete yon minit nan silans. Kite vwa van pale ak nou w ap rekanpe a. Paske se depi andedan nou n ap rebati Ayiti. Sa a se te premye pilye a. Yon fwa ou fin aprann pi pre gade, w ap pare pou dezyèm etap la. Deside. Nan pwochen sekans lan, n ap wè kijan pou nou repran lavi nou nan men, epi fè chwa ki mache ak verite nou. Rete branche sou frekans sa a.